Si w di mwen devlope yon relasyon, fòk ou di m ki relasyon, like. Ok, ou vle m di w ki relasyon? Paske pa bliye ke m panse ke lè album release party Rutshelle lan t ap fèt, mwen t ap ede li planifye sa. And, Oh, e pa sa nou te fè menm jou avè m nan menm, à la dernière minute nou fè l menm jou avè m 15 minit bò kote m nan? Non, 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 non. Nou te gentan set our date. Eh, eh, nou pa fè l menm jou avè w. Okontrè, nou panse ke ou fè l menm jou avè nou. Se sa ke nou panse. Nou pa fè l menm jou avè w. Nou panse ke ou fè pa w la menm jou avèk nou. Eh non. M panse ke diferans ki genyen se ke li lojik, n ap sòti yon album 12, so lavèy nou fè bagay. But, m panse ke nou fè yon dènye kout kle lè nou konnen ke m ap fè yon bagay epi nou mete l piblik. Yeah, paske li Wait, I did that. Yeah. I know you did. Yes, I did that. I know you did. I did that because ou t ap fè release party pa w lan, l ap fè release party pa l lan. Nou tou lè de te mete l, sa, I guess se sa k fè ke nou pa t konnen, paske pa w la te prive, pa l lan te prive. Se sèlman medya ke nou ta pral envite, but chak lè nou rele tout medya, yo di, oh, nou pral nan Vanessa, lè nou sot nan Vanessa, kòm pa Rutshelle la 2 zèdtan aprè, n a pral jwenn Rutshelle. So mwen menm, mwen di l, oh, Vanessa ap fè yon release party today too. So, since pa Vanessa ap la pou 11 è, medya yo se la yo pral anvan. So, ann ouvè pa w la pou fanatik yo gentan vini, 2 zèdtan sa, w ap gen moun andedan. Mwen pa t fè l kòmsi pou kraze pa w la, paske pa w la pa t piblik. Non, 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 ban m di w, m pa panse ke w ap fè anyen pou kraze l. Yes. Sa m sur, m sur a 300%. Yes, pa w la pa t piblik. So, nou pa t fè l, m pa t fè l pou sa, m te jis fè l, m di, m pa vle pandan medya yo kote w la, epi pou anndan vid. Yeah, yeah, yeah. Ou konprann? Paske se pou medya l t ap fèt. M di, ban m ouvè pa l yo pou fanatik li yo. Kounye a pou fanatik yo ka vini, an atandan ke medya yo avèk ou, so lè medya yo fini, epi yo pral vin jwenn ou. Se sa k fè m te ouvè. But it wasn't to do anything. That's good. So, ou te mande m yon kesyon toutalè, kounye a m pral eksplike w rezon ki fè ke mwen nan tèt mwen m panse ke w ap travay avèk Samuel. Paske lè Rutshelle bay fè CD, mayo, poster, Rutshelle rele l plase kòmand lan, moun yo pran kòmand lan, epi Samuel rele pou l bay fè pa w yo. Samuel? Yes, nan men menm moun nan. Oh wow, fò m rele Samuel pou m konnen, genlè gen bagay ou konnen pase m. Yeah, so ou pa okouran de sa? Non! Yes, Samuel rele pou l bay. Samuel. E poutan m ap tann Samuel wi nan staff mwen, ou konn sa? M vle travay avè l. Ou vle ex-manager Rutshelle la nan staff ou? Why not? He's so good. He's so good. So ou pa t okouran ke CD yo, poster yo, Rutshelle pa t gentan jwenn yo jou sa, paske moun ki fè l, k ap travay avè l depi 10 ans de cela, Samuel ba l kòmand pa w la, epi moun nan panse se te menm kòmand lan, epi yo mixed up, lè Rutshelle al pran pa l yo, on jou avan. Li te ka just pran pa m yo, e menm nou menm nan. Li te ka just pran pa w yo? Li te ka bay, li bay bagay pitit li, m bay bagay manman m. Switch. Wow. Li bay bagay pitit li, ou bay bagay manman w. Bon, antouka, ou kapab understand. No, I'm kidding. But yeah, m pa t konnen, m pa t konnen. But ou kapab understand kòman sa, Yeah, m vrèman, kòman sa stressful, paske lè l pran yo, she was devastated. Li t ap kriye because li pa t gen poster ni CD pou l te bay fanatik yo pou l te siyen. Men poukisa li te fè à la dernière minute then? Li pa t fè yo à la dernière minute, li plase kòmand la depi 2 semèn. Samuel rele depi 2 semèn tou pou l plase kòmand pa w la. Why yo, why pa l lan pa disponib? Paske moun nan konnen manager Samuel se manager Rutshelle. So nou tèlman sanble l pa wè ke se mwen ki nan poster a? Moun nan pa janm peye atansyon ak sa. Oh wow! Ok, anben m ap rele l twin kounya. Ann kontinye. Wow! Kisa k vin ban nou Vanessa sa a jodi, jounen jodi a? M santi yon Vanessa ki gon ti epis, ki gon ti piman, l gon ti asid. Nan granmoun. Nan gran. 31 an gentan vin avèk yon bosalite, yon bosalite, yon sovaj. N ap granmoun. But, ban m di w, gen anpil moun ki konfonn yon moun ki janti avèk yon moun ki, an nou di ki pè moun. Gon gwo diferans, ou konprann? M ka toujou moun ki pi sweet lan. Ou pa gen ankenn, ou pa fè m anyen pou m ba w move side la, oubyen pou m pouse grif mwen. Of course gen moun k ap mache ak tout grif yo deyò. Yo just di w bonjou la, l santi l ta rape w. Li bagay, but gen de moun tou, lè w wè yo tout sweet sa, menm, wè menm kantite sweetness lan, Depi w vire l nan lòt bò a, se menm sa w ap jwenn. E m panse ke m se Vanessa sa, ou konprann? Grenn rezon ki fè petèt yon moun ka wè m yon ti jan gen ti piman sa w ap di an lan, se paske petèt m sibi, petèt ke gen bagay ki pa fè m plezi, m revòlte, Yeah, ou revòlte. Yeah, that's it. Èske nou ka di kounye a nou gon Vanessa ki ap revòlte, e sa se sa ke li ye? Egzakteman, egzakteman. Yon Vanessa ki pa chwazi yo mete pye sou kou l, paske why pou m kite sa fèt, ou konprann? Why pou m kite sa fèt? Poukisa w chwazi kounye a aprè Full Package, yon si bèl albòm? M kapab di w grandi anpil nan albòm sa. Ti Vanessa m konn ap tande, ou konprann, lontan avèk Toby, ou konprann, m wè se yon Vanessa ki gon, ki pran matirite nan tèks yo, nan lyrics yo, ou ka wè gon gwo matirite ki rantre lakay ou. Poukisa w chwazi se kounye a? Èske sa fè pati de pwomosyon albòm ou? Li t ap yon move pwomosyon, si se ta yon pwomosyon l t ap ye. Ou konprann? Yeah. E m panse ke si m se yon moun ki t ap chèche nan bòn gras tout moun, chèche pou tout moun renmen l, chèche pou tout moun pouse albòm ni, m panse ke m t ap fè ipokrizi. Yeah. M panse ke m t ap rete la, m t ap fè ti manmi cheri, ti pitit cheri. M panse ke m t ap rete la jis pou tout moun ka renmen m. Wi, Jis pou tout moun ka renmen m. Ou konprann sa m ap di w lan? Whatever sa k t ap pase a, m t ap fèmen zye m sou li. Whatever sa k t ap deranje m nan, m te ka rele yon zanmi m, rele moun lakay mwen, plenyen, kriye, but kou m parèt nan piblik, jis pou tout moun ka renmen m, mwen t ap fè ipokrizi a. Ou konprann? M pa panse ke se yon moman ke m chwazi. Paske si w ap sonje, lè moun kòmanse pale de èske gen yon pwoblèm ant nou de, se paske m te retire, kòman yo di bagay sa yo? M kwè m sou Instagram mwen te unfollow li, ok? M pa konnen kòman moun wè ke mwen unfollow li epi sa kòmanse fè pawòl anpil, ok? Epi lè mwen rive nan.